Fèk talè a la m pran telefòn mwen, m ale sou CoinGecko. M ap tcheke coin Trump lan. E m wè tout mache a wouj. Men se Solana avèk Trump m wè k ap mennen. Solana gentan mete yon lòt all time high. Epi Trump mete yon lòt all time high. M ap gade Trump la, la 38.31 milya de dola. E tout yè, m ap fè refleksyon. M di, a men la, poukisa pou yon moun, yon nèg la miltimilyadè, ok, nèg la prezidan, 2 fwa prezidan dèzetazini, ok, nèg la pral enstale la demen si Dye ve, e jodi an 19, jodi a, bon, jodi an, anfèt, se, non, se 20, le 20 enstalasyon an. So, misye pral enstale la, kòm prezidan dèzetazini, why? Pou misye ta pran yon risk nan son meme coin, nou konnen meme coin, son bagay ki trè volatil, donk sa vle di gen moun ki pral fè kòb, gen moun ki pral pèdi kòb. Why take that risk when you are the president of United States? Ok, ou se premye sitwayen nan monn nan, ou gen pòs ki pi prestijye nan monn nan. Poukisa? Ok, so, madanm mwen la ap tcheke m li pa wè m, m ap fè ti videyo sa pou nou. Why? Poukisa pou misye ta fè sa? Epi, lè m gade market cap la, pwojè a, e m konnen ke 90 pousan token yo se nan men lafami Trump li ye. M gen yon moun ki gen ti talbè ki di m sa. Ok, lè m mande l, lè m wè tout bagay la, m ale m mande. Epi, kounye a la, nan kontak mwen yo, kontak Dubai yo. Epi misye di m, ya, e konsa. So, yo, it's worth it. Lafami Trump pral omwen 10x fòtin yo avèk meme coin sa. Omwen 10x. M sonje yon lè Trump t ap di konsa ke yo mete l nan lis milyadè, epi yo mete l bagay sa. Misye di non, nèg yo pa kalkile kòmsi brand Trump lan, Trump, le nom. Kòmsi name Trump lan, son brand, son mark, ok, it's worth a lot of money. Misye alepòk, misye t ap di sa worth kòmsi, bagay kòmsi 10 billion, yon bagay konsa. Yeah, e te alepòk, misye potko prezidan Dèzetazini alepòk. Ok? Sa son case study k ap fèt la an tan reyèl. Ok? Misye ap montre w kòmsi la marque Trump, Trump antanke brand, ki worth li? Èske l vo lajan? Epi kounye a la, misye mete l sou mache desantralize an, mache demokratik lan, epi l di, ok, ban m mete token nan out there, epi ban m wè kisa moun yo pral di. Ok? Èske mark Trump lan vo kòb? Wi, nou wè l vo kòb. Konbyen kòb li vo? Nou pral wè. Men aktyèlman la, l gentan vo 38 milya. E l ap monte. I mean, it's crazy. It's crazy. M te konn bagay sa, l te anba 2 milya. Lè m te konnen l lan. Si m te met yon ti kòb ladan l lan, lè konsa m te gentan 10x, 10x pral 20x kòb mwen an. Ok. M rate l. That's ok. Ap toujou gen yon lòt k ap vini. Paske m konnen case study sa, l p ap rete konsa. Gen moun la ki gen mak. Pa egzanp, yon nèg tankou Lionel Messi, yon nèg tankou Ronaldo, yon seri de gran star. Moun sa yo, yo pi popilè ke Trump an tèm de popilarite, men mak yo a, lè yo di Lionel Messi, sa sa vo. Ok, lè yo di Ronaldo, Ronaldinho, I don't know man, lè yo di Michael Jordan, ok, sa sa vo. Lè yo di LeBron James, mak sa, èske l vo kòb? Si l vo kòb, konbyen kòb li vo? Konbyen milya l vo? Bro, anpil moun ap gade eksperimantasyon sa a, e kwè m si w vle, yo gen team yo, nèg yo entèlijan, nèg yo e gran maketè yo ye tou. So nèg yo pral gade, yo di, you know what, si Trump ka fè sa, nou menm gen bagay ke nou ka fè. Ayiti gen milya k atè a la, n ap betize. Gen milya k atè la, n ap betize. E mache kripto a ofri opòtinite sa a. Yon nèg ki nan kominote a k ap gade sa tou, ki gen anpil popilarite, ou gen moun dèyè non, si w poze tèt ou kesyon, brand ou an, brand ou bati an, ok, non an an swa, èske l vo kòb? Si l vo kòb, konbyen kòb li vo? Èske l vo 10 million? 100 million? Ok? 1 billion? 10 billion? I don't know! Pa egzanp, Kola Choukoun, se yon brand, kòmsi bagay, se Johnson Napoleon. Ok, sa fè 2 fwa m site non Johnson. I mean like, how much it's worth? Trump, how much Trump worth? M ta renmen kòmante anba videyo a, di m sa n panse. Konbyen kòb nou panse mak Trump lan li vo? Ok, eksperimantasyon sa k ap fèt la la a, a konbyen kòb nou panse l ap rete all time high? Ok, èske se 100 milya? Èske se 200 milya? Èske se 50 milya? Ok, men pou le moman la, l gen 38. E misye poko pran envestiti l, nouvèl la poko gaye vre, paske gon pakèt bann moun la m ap pale avè yo, yo pa menm okouran ke Trump lanse yon meme coin. Ok, lanse yon token, yo pa okouran de sa. Ok, so sa vle di gon pakèt bann moun nouvèl la poko gaye vre, li poko nan medya tradisyonèl yo. Lè l pral nan medya tradisyonèl avèk, sitou avèk bagay koze envestiti sa. Guys, I'm telling you. I'm telling you, it is crazy. So, pa bliye Mama Boul pral lanse, sa e token pa nou. Mama Boul pral lanse. Lè Mama Boul lanse, nou pral wè konbyen kòb brand, kòmsi paske Mama Boul se mwen met vizaj mwen deyò, ok? So, pa egzanp, nèg China, how much it worth? Brand sa, konbyen l vo? Nou pral konn sa. Well.